Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a la, mwen antre lakay nou ak yon lòt videyo. Ebyen, nan videyo sa a, mwen pase reponn kesyon sa a pou nou, paske gen anpil moun k ap mande m sa. Yo mande mwen ki lis dokiman ke m te prepare pou m vini la a ann Espay. Ebyen, rete nan videyo sa a, paske m pral di nou ki lis dokiman ke m te prepare, ki lis dokiman ke m te pote avè m lè m t ap vini la a ann Espay. Premye bagay m ap di nou, se ke lè w ap sòti Sendomeng, ou dwe ranpli yon fòmilè ki rele e-ticket. Ebyen, fòmilè sa a, mwen te ranpli l. Konsa tou, lè w ap antre Sendomeng, ou dwe ranpli menm fòmilè sa a tou. Fòmilè a, li rele e-ticket, mwen te ranpli li pou m fè konnen ke m ap sòti kite Repiblik Dominikèn. Dezyèm bagay, mwen te fè yon rezèvasyon otèl isi a la Madrid. Mwen enprime rezèvasyon otèl sa a. Mwen fè yon rezèvasyon otèl Pari tou. Alò, m te di nou m ap gen pou m al Pari. Ebyen, rezèvasyon otèl sa a tou, mwen enprime l. E lòt bagay ankò, mwen enprime tikè avyon ke m te achte. Alò, m achte 2 tikè. M achte yon tikè avyon sòti Sendomeng pou vin Madrid. Mwen enprime tikè sa a tou. E m achte yon tikè avyon sòti Madrid pou ale Pari. Mwen enprime tikè sa a tou. Mwen enprime tout papye sa yo, tout dokiman sa yo, m enprime yo. E mwen enprime tou yon sètifika ki di ke m te pran vaksen kovid 19. Mwen enprime l, mwen mete yo tout nan yon folder, nan yon katab, jan nou di a, e mwen mache ak tout dokiman sa yo. E ki lòt dokiman ankò ke m te prepare? Ebyen, mwen te prepare 2 itinerè. Alò, mwen te fè 2 dokiman ki genyen nan chak dokiman sa yo yon lis de sit touristik ke m ap vizite. Mwen fè yon dokiman kote m mete yon lis de sit touristik ke m ap vizite Madrid, e mwen fè yon lòt dokiman kote m mete yon lis de sit touristik ke m ap vizite Pari. E tout dokiman sa yo, mwen ranje yo byen, mwen mete yo nan valiz mwen, mwen ale avè yo nan èpòt la. E lòt bagay ankò, sa se trè trè enpòtan, e mwen vini avèk lajan, e mwen vini avèk yon kat de debi e yon kat de kredi. Paske si w ap vin vizite yon peyi, al nan ka pa m nan se 2, ou pa ka pa vin a lajan paske se vizite w ap vin vizite, donk fò w depanse, ou konprann? Paske fò w manje, nou konnen, tout bagay yo, fò w rete nan otèl. Donk, mwen vini avèk yon kat de kredi e yon kat de debi, epi m vini tou avèk lajan. Pandan m ap pale de lajan an, m ap tou pwofite di nou sa, si ou menm k ap gad videyo a, w ap vin vizite Madrid, ebyen, m ap ba w konsèy sa a, ou dwe chanje lajan w an ewo lè w rive Madrid, oubyen m pa konnen ou ka fè sa depi nan peyi kote w ap sòti a, paske lè w rive Madrid, l ap trè trè difisil pou w jwenn yon kote ki aksepte lòt lajan ki pa ewo. Ok, li bon pou w chanje lajan w genyen an an ewo. Tout dokiman sa yo ke m te prepare yo, fò m di nou, lè m rive la a Madrid, yo pa mande m menm youn nan yo menm. Men, mwen pa regrèt mwen te prepare tout dokiman sa yo, paske se konsa sa dwe ye lè w ap vwayaje. Lè w ap vwayaje, ou dwe prepare tout dokiman w. Si yo pa mande w yo, ok. Men, si yo mande w yo, ou genyen yo pou w bay. Donk, mwen menm nan ka pa m nan, yo pa t mande m yo, men mwen pa t regrèt mwen te vini avèk tout dokiman m. Paske, lè w ap vwayaje, pa fè erè pou w pa vini avèk dokiman. Pito yo pa mande w, ok, olye yo mande w epi w pa genyen yo. Donk, ou menm k ap swiv mwen, ou menm ki gade videyo m yo, lè w ap vwayaje, pa bliye sa, ranje tout dokiman w, pito w mache ak tout dokiman w olye w pa mache avè yo, paske si yo mande w sa, yo mande w yo, li bon pou w ka jwenn dokiman yo pou w prezante yo. Donk, imajine w, mwen menm la, yo te mande m nan ki otèl m ap desann. M ap ka di nan ki otèl m ap desann e mwen pote rezèvasyon otèl la. Jan m di nou an, yo pa t mande m sa, men mwen pa regrèt ke m te pote tout dokiman m. Nou menm, lè n ap vwayaje, prepare tout dokiman nou, mache avè yo. Donk, nan videyo sa, mwen te pase reponn kesyon sa pou nou. Si ou menm ou te poze m yon kesyon, ou wè m poko reponn li, m ap mande w pou w pasyan, paske m ap reponn ou kanmenm, ok? E se anpil kesyon, de tanzantan m ap fè ti videyo pou m reponn nou. Ou menm tou, si w gen yon kesyon, eseye kòmante, kite kesyon an pou mwen, se avèk plezi m ap reponn ou. Mwen la, mwen Madrid, ok? E pa gen anyen m vin fè la, se videyo, foto, mache, gade, manje, epi fè videyo pou nou, reponn kesyon nou yo. E mwen renmen nou tout, mwen se Alexandre Diné, n ap wè nan yon lòt videyo.